Medam, mesye, Dimango avèk tout ekip li a, yo pran Ayisyen pou makak. Yo lage yon koze la, Dimango lopital, yo ta fè konprann ke se depresyon avèk sa Ayisyen ap di de Dimango sou rezo sosyal yo. Medam, mesye, nou serye? Moun k ap di bagay sa yo, èske nou serye? Ann fè yon ti lojik. Dimango pa Ayisyen. Dimango pa pale kreyòl. Dimango pa konprann kreyòl. E tout sa Ayisyen ap di de Dimango, se an kreyòl yo di l. M pa gen pwoblèm non. Dimango gen dwa pa pale kreyòl. E yon moun entèprete pou li sa yo di. Kounye a, an nou di, ki bagay Ayisyen di ki ta pral deranje Dibango pou l jiskaske pou l rive pou l ta fè depresyon? An nou serye. Kisa Ayisyen di de Dibango ki ta rann pou l ta fè depresyon? M sèlman wè Ayisyen di, Dibango sipoze di se Ayisyen l ye, paske yo konnen l se Ayisyen. Li jis refize di l se Ayisyen. Dibango pale kreyòl. Li jis kenbe yon pozisyon, l pran pòz li pa konprann kreyòl. Ayisyen di fò l kite mètdam. Alò sa a sèlman ta pral rann yon moun fè depresyon? Nou serye? Antouka, kòm Dimango pran nou pou makak, li kontinye ap mete fig nan bouch nou. Kòm nou menm nou chwazi rete kòm makak la, men kontinye manje fig. Desepsyon ak malonèt pa dwe dekouraje w, men plito motive w pou w ka twouve chimen pa w la.